Pèsevere malgre difikilte yo. Yon bagay ki enpòtan pou akonpli yon rèv. Nan lavi ou kapab wè avni nou sanble, avni nou parèt parèy. Men kite m di w, lavi enprevizib. Nan mond sa tout bagay brave danje. Ou dwe yon moun ki stab, dirab e solid. Ou konnen, chak jou ki pase pa yon jou ki senp. E lavi a pap janm di w kisa l ap pote pou ou demen. Pou mwen onèt avè w, m ap di w ke mwen pase prèske tout jounen m devan yon òdinatè pou mwen te kapab jwenn yon mwayen pou mwen parèt diferan. Mwen priye lesyèl, mwen priye latè pou mwen wè si mwen te kapab jwenn yon kouvèti benefik. Men, sa fè m plis ke katran depi m ap soufri. Katran depi tou m ap avanse, malgre tou. Katran depi mwen ap andire. Men, malgre tou sa, mwen konnen ke mwen merite plis ke sa. Mwen konnen ke soufrans mwen yo, yo pap dire. Mwen konnen ke tout moun ki travay merite yon salè, piti ou gwo. Mwen pa fèt anyen pou anyen. Mwen konnen ke tout doulè sa yo, tout soufrans sa yo, yo tanporè. E kèlkeswa nonb de soufrans ke li ye a, kenpòt, mwen prè pou mwen reeseye. E kèlkeswa erè ke m fè, mwen prè pou mwen eseye e rekòmanse. E kèlkeswa echèk mwen nan lavi, mwen p ap eseye yon segonn pou mwen abandone. Mwen vle pèsevere. Men poukisa? Poukisa pa gen okenn prèv ki montre ke m ap reyisi e mwen kontinye ap avanse? Men, poukisa mwen santi mwen si mal konsa, mwen santi mwen si atriste konsa, e tandiske pwoblèm mwen yo pa bouje menm a yon santimèt? Poukisa mwen pèsevere? Si mwen kontinye, sèke rèv mwen yo merite sa. Mwen prè pou m pèdi zanmi mwen, fanmi mwen, kay mwen, byen mwen pou rèv mwen. L ap toujou e rete rèv mwen. E se li ki pral pèmèt mwen moun ke m swete ye a. Se li k ap pèmèt mwen drese m anfas vi sa a. Se li k ap pèmèt mwen imajine, vibre m e pouse m malgre tout difikilte, malgre tout soufrans, e jamè m p ap janm kite l tonbe. Gen kèk erè ki kapab fè w konprann lavi w p ap konkretize. Yo kapab fè w toujou retounen dan lepase pou sonje kèk bagay ke w te fè nan lavi w kote ke ou te echwe. Yon sèl bagay pou di tèt ou, sa se lè ou menm ou te kont tèt ou. Aprann sa, lè ou kont tèt ou, se lè sa w ap gen yon meyè vèsyon de ou menm. Lè ou vle pran yon altitid, sonje sa, avyon dekole pa rapò avèk van. Men, se pa avèk tèt li. E si sa te osi fasil konsa, tout moun t ap kapab fabrike yon avyon. Men, pa janm bliye, pou genyen sa yon ti kras moun genyen, ou dwe fè sa ti kras moun sa a fè. Kèlkeswa fason an, pèsevere, e kèlkeswa nonb de fwa ou echwe, pèsevere. Pa janm bliye sa, se teste lavi ap teste w. Dèfwa lavi a toujou bezwen konnen nan ki kantite pwen ke w fèb. Alò fè l konfyans nan tout moman dout yo, nan tout moman doulè yo. Lè w panse tout bagay fini. Lè bagay yo ap avanse nan fason ke ou menm ou pa t vle. Lè lanati vle fè w fè bak, vle fè w abandone. Fè tèt ou pwomès lè w santi w about, di l ou vle reziste anplis. Fè tèt ou pwomès sa, di l ou p ap janm abandone, ou prale jiskobou. Fè tèt ou pwomès sa, di l ou p ap janm kite rèv ou yo tonbe. Ou p ap janm lèse l mouri. Li kapab pran vi atravè ou menm. E si ou pèsevere, li kapab pran vi a chaken de nou. Panse avèk tout vizyonè yo ki gen yon vizyon pou elwanye lanati a. Defye lojik sa a. Nou chak gen yon vizyonè nan nou. Li e eksprime. Nou yo kapab chanje kèk bagay. Wi, yo kapab chanje lemond. Pa enkyete w pou echèk yo, men pito enkyete w paske w pa janm eseye. Pa janm kwè difikilte yo la pou yo detwi w, men plito yo la pou yo ranfòse w mantalman. Fè tèt ou pwomès sa a, malgre tout soufrans, malgre tout pwoblèm, tout lapèn, ou dwe pèsevere. E mwen garanti w, ou pral fè ladiferans. Fè tèt ou kado sa.